12 mas 2021, 12 mas 2022. Yon lane depi nèg ak zam te fè dap piyan sou yon ekip polisye ki swadizan t al mennen yon operasyon Vilaj de Dye. Nou ta ka konte 5, 4 swat, yon bòy. Nou sonje, bagay sa te chokan anpil. Pa t gen moun ki pa t frape pa zak kriminèl. Jou sa a, manman pitit mare senti paske te gen koze. Antouka. Se peyi nou. Yon 12 mas konsa, anpil fanmi ta pral dòmi ak dlo nan zye akoz polisye sa yo ki te antre nan Vilaj de Dye, men malerezman ki pa t gen chans tounen lakay yo. Sa te vrèman tris. Nou konnen kisa Vilaj de Dye reprezante jiskaprezan, yon zòn bandi ap dirije, yon zòn wouj, yon sitwayen onèt pa ta dwe penetre. Yon zòn tou, si lapolis ta bezwen mennen operasyon pou deratize bandi, gen anpil kalkil ki ta dwe fèt, paske ènmi an pa piti. Malerezman, enstitisyon polisyè a te chwazi voye jèn gason sa yo nan batay tankou se kay zanmi yo yo ta prale. Rezon an senp, ènmi an te pi ekipe pase yo, lòt ankò, ènmi an te gen done pase yo. Petèt jèn gason sa yo vle bay peyi a yon souf ak bandi, respire yon lòt lè, malerezman, yo te pran nan konplo. Grenadye alaso. Byen bonè nan maten, nèg yo leve byen deside anndan yon cha blende pou direksyon Vilaj de Dye. Nou sonje sa ki te pase? Humm, pa di m nou bliye. Ènmi an te gentan konnen l ap gen advèsè k ap rive sou li. Bach, polisye yo pran nan konplo. Ènmi an fouye yon twou byen fon nan wout la epi kouvri l yon fason pou ajan yo pa dekouvri anyen. Malerezman, premye cha blende a ak tout polisye ki te ladan l yo tonbe nan twou a. Nèg ap kriye, rele nan telefòn, mande ranfò. Domaj, pèsòn pa t deside reponn. Pou prè de 12 nèg nou bakòp, pou bandi menm jwenn mwayen menm vin pete bal sou nou, ok, bandi pete bal sou nou, malgre sa n ap mande ranfò non lapolis menm, n ap mande ranfò pou yo ba, yo pa ban nou ranfò, chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo, chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo, malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menm. Malgre sa yo pran 3 nan nou menn. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin di m konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w gade kote m kanpe la mesye. Gade kote m kanpe la. Nèg yo sène m anwo yo sène nou anba. Nou konbyen k la? Nou mezi nou 5 ki la. Ok mezi nou 5 ki la. Nou pa ka sòti. Ok nou pa ka sòti paske nèg yo jwenn nèg yo sène nou menn. Si n sòti mete tèt nou sou gran ri y ap fizye nou. Nou mete tèt nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa wè kisa pou n fè. Nou pa konn kisa pou n fè mesye. Telefòn mwen, telefòn gen kominikasyon ti chaj nan menm mesye. Tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye. Jiskaprezan nou kanpe la menn. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou n tiye. Pandansetan m gen madanm, m gen pitit mesye. Kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye. Depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa. M pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. Swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye, m pral di nou bagay, y ap fè mete fè operasyon sa. Gon lè, m jwenn ak chèf la, m di chèf la, m di operasyon sa pa bon non, paske jan y ap fè sa pa bon, paske anndan machin blende yo pa, machin blende sa yo, yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Mivendè, Mivendè l ale, dènye lè m wè vandredi yo kwa, non jedi a. M di non, mèkredi, m di Mivendè, anndan an pa bon non. Li di konsa, li menm ankò k ap eksplike jan anndan nan blende, m di misye, yo, di nèg yo blende jan tant lan pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan mesye ap rele bakòp mesye, Mivendè sèlman k potko mouri, li gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki te mouri deja. Misye ap rele bakòp, yo ba l bakòp pandan 2 zè tan radyo nan men yon nèg mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye nouvo bakòp ba nèg la. Nèg la mouri mesye. Epi, e bagay y ap fè nan peyi a menn. E kalopri y ap fè nan peyi a menn. Salopri nèg y ap fè nan peyi sa. Yon jou nwa nan peyi Dayiti. Se pa 12 janvye, men se 12 mas. Fanmi, zanmi sitwayen sa yo pa t ka kenbe dlo nan zye yo aprè lanmò trajik sa. Menm kò a manman yo pa t ka twouve pou rann yon dènye omaj ak pitit yo. Papa Izo, fè m gras non, fè m kado pitit mwen, fè m kado ti vyann nan silvouplè papa cheri, ou mèt fè m kado l, tanpri papa, fè m gras, fè m gras, fè m gras, Fè m gras, nou pa bezwen fè anyen pou mwen. Mwen ka antere l. Mwen ka antere pitit mwen. Kèk polisye sèlman te chwazi depoze kèk ti jèb flè, limen bouji pou di orevwa ak jèn gason sila yo, malerezman, mouri mouri nèt. Sèlman si n te fè yon jès pou n pote sipò ak yo t ap sifi. Pou kèk sitwayen k ap fè analiz, se nan yon konplo polisye yo te pran. Paske, li parèt biza pou polisye pral mennen operasyon nan yon zòn, epi avan yo rive, sòlda malonèt yo gentan konnen. Sa k pi tris la, kote yo te ye lè jèn gason sa yo t ap mande ranfò a? Antouka, depi aprè jou sa tou, polisye sanse pèdi pouvwa devan bandi k ap grandi, pandan PNH la li menm ap depafini. Bon.